Bonjour, bonsoir. Jodi a nou vin pale de yon sijè ki trè enpòtan. Se kilè yon fi ka ansent. Yon fi ka ansent, sa depan de lè l al nan relasyon seksyèl, sa depan de eta sante li. Kilè li ka ale nan relasyon seksyèl? Li ka ale nan relasyon nan peryòd ki koresponn ak dat l ap ovile a. Dat ovilasyon an ladan l genyen 3 aspè. Avan, ou dwe konnen 2 bagay sa yo, si w gen yon sik regilye ou iregilye. Yon sik regilye, se lè ou genyen règ ou anviwon chak 26 ou 28 jou. Konnen sik feminen an kòmanse depi premye jou règ lan e li fini premye jou règ lan ap rekòmanse ankò. Egzanp, si premye jou règ la te 2 nan mwa a, epi nan 30 règ lan retounen, lè w kontwole kantite jou ki genyen, se yon sik 28 jou. Yon lòt egzanp, si règ la te vini le 5 nan mwa a, e le 29 li vini, sou 25 jou, sa vle di ke ou gen yon sik de 25 jou. Menm si nan menm mwa a li te vini le 5 deja epi l reaparèt le 29 lan, sa pa vle di ke ou gen règ ou 2 fwa nan mwa a. Se sik lan ki enpòtan pou kontwole chak konbyen jou règ lan retounen e si chak fwa se toujou sou 25 jou li vini, li nòmal, li regilye. Men si li retounen yon pwochèn fwa nan swa 29 ou 28 ou 27 ou 21 jou, lè sa a, li anòmal, li iregilye. Li iregilye, se lè li vini 28, 30, 26, 30, etc. Kisa ki ka koze yon sik iregilye? Plizyè faktè kapab enfliyanse l, tankou alimantasyon, tanperati, milye, abitid, strès, anoreksi, obezite, etc. Konsa, li kapab gen yon anomali ou yon maladi kèlkonk, tankou kist. Si sik ou pa regilye, lè pou w ovile, li ka varye tou. Alimantasyon, egzanp, si ou te konn manje diri prèske chak jou, epi ou vin chanje abitid, ou manje fwi, legim plis, li kapab chanje e yon bon aspè menm nan kò w, po w, cheve w, etc. Se sa ki kapab koz li sik lan vin iregilye. Pou tanperati, si ou te nan yon peyi ki gen yon tanperati plis elve e ou vin chanje peyi, li posib pou l chanje e varye kèk aspè nan kò w, menm sik ou kapab iregilye. Gen kèk abitid, tankou si w te konn ale a travay a pye, epi ou vin ale nan machin pi souvan, w ap jwenn woulib pa egzanp, ou vin fè plis egzèsis fizik ou mwens, li kapab modifye fason ou konn regle tou. Paske kò a li adapte l ak kèk abitid li ba li, men lè w chanje l, pou li modifye l ap pran yon tan pou l reyadapte l avèk li ankò. Anpil moun toujou gen difikilte pou yo konnen kilè yo ka ale nan relasyon pou yo ansent ou pa, paske yo pa byen konnen peryòd ovilasyon an e èske yo ka ansent aprè règ yo. Ovilasyon an se lè ovil lan soti nan ovè lan e lè li rive kontre ak spèm nan se lè sa nou ka pale de fekondasyon, se sa ki bay nesans ak sa yo rele anbriyon. Ovilasyon an se yon pwosesis nòmal ou natirèl kay yon fi. Li kòmanse nan laj pibète e li sispann lè fi an atenn menopoz li nan sèten ka. Pou w konnen peryòd ovilasyon an ou sipoze byen kontwole 3 bagay sa yo, avan ovilasyon, jou ovilasyon e aprè ovilasyon. N ap raple w, faz ovilasyon an dire 14 jou nan yon sik de 28 jou, ki se mwatye jou nan sik lan. Faz ovilasyon an konn toujou ap twouble anpil moun lè pou l kontwole l. Konsa li kapab 10 a 20 jou lòske moun nan iregilye. Kèk sentom ou ka remake lè w ap ovile. Fi a ka gen yon ti doulè abdominal pandan ke ovè lan ap libere ovil yo. E sen li ka modifye. Li ka genyen prezans glè nan kilòt li, etc. Pandan 2 ou 3 jou. Sa yo pwoteje vajen an tou kont enfeksyon. Li gen aspè transparan epi li glise li sanble avèk blan ze. Epi lòt sentom se ke li ka ogmante yon sansasyon libido kay fi a. E menm si ou pa ta remake tout sentom sa yo, ou kapab toujou ovile paske chak moun gen yon òganism diferan. Men si moun nan siveye tout bagay sa yo e ke li nòmal, li ta vle ansent, li pa ansent, gen yon bagay medam yo toujou pa vle aksepte. Lè w t ap pran pilil planin pa egzanp, swa si w potko bezwen ansent ou pou yon kis pa egzanp, se pa lè w kanpe sou medikaman sa a w ap tou ansent. Paske wòl medikaman sa a se bloke ovilasyon an e mete sik manstriyèl lan an poz. Donk, pa gen yon delè li kapab pran, men ou kapab pran menm kantite tan ou te konn pran medikaman sa a pou w tonbe ansent ankò. Si w aplike tout metòd sa yo e ke w gen yon relasyon seksyèl regilye, non pwoteje, ou pa ansent rapid, li enpòtan pou ta obsève règ sa yo, pa fimen, redwi ou limite konsomasyon alkòl, pran anpil sipleman an asid folik, fè spò, diminye sous strès yo, siveye pwa kò w pou l pa ni twò wo ni twò ba. Se tout metòd sa yo pou nou aplike pou nou konnen lè pou nou al nan relasyon seksyèl si nou vle ansent ou pa. E pa bliye abòne ak chanèl la pou nou kapab toujou jwenn plis videyo.